Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke wap gade videyo a. Nap di w mèsi dèske w rete fidèl a chanèl Tuto Gratuit a. E nou la pou nou travay pou ou, nou la pou nou pote tout sa ki bon pou ou. Jodi a ankò nou vini avèk yon nouvo videyo pou nou kapab montre w kòman ou kapab anpeche videyo avèk imaj WhatsApp monte sou galri telefòn ou. Ou menm ki gen yon telefòn ki pa gen espas, epi tou ou menm dèfwa ou konn pa vle moun wè galri telefòn ou, ou ka toujou kite foto yo nan konvèsasyon WhatsApp la, ou telechaje yo, ou gade yo san ke ou pa kite yo ale sou galri telefòn nan. Ebyen jodi an nou vin pote sa pou ou. E nap di ou si w poko abòne, al fè sa kounya la. Pou kapab jwenn tout dènye videyo ki tonbe yo. Aktive ti klòch la epi fè tout notifikasyon pou kapab jwenn videyo a otomatikman ke l tonbe. E nou la pou n travay pou ou chak jou pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Pa neglije pataje videyo yo. Kite yon ti kòmantè pou nou. E sa fè nou plezi lè ke ou felisite nou, sa fè nou plezi lè ke ou di nou ke travay ap fè a ki bon e ou nap tann kritik ou ou menm tou pou nou kapab avanse plis, pou nou kapab amelyore sèvis ke nou ap pote pou ou a. Ebyen, san nou pa pèdi tan, nap tou pase nan sijè a. Premye sa ke nap fè, nap antre nan WhatsApp. N ap klike adwat lan la nan 3 ti pwen yo. E n ap klike sou paramèt. Lè n rive sou paramèt, n ap klike sou diskisyon. E lè nou rive sou diskisyon, n ap gade la, nou wè antre pou anvwaye, n ap gade la, viziblite dè medya. Ebyen n ap dekoche ti flèch sa a, viziblite dè medya a, e otomatikman, Tout foto yo ap telechaje men yo pap monte nan galri. Nap tounen pou nou montre w kijan lap ye. E si ke ou fin telechaje imaj lan, jan ke nou wè la li parèt la, ou telechaje imaj lan. E li ta dwe monte nan galri. Men Jan ke nou fè, nou montre w la, li pap ka parèt, li pap parèt nan galri. Ebyen, pou w ka jwenn li, ou klike sou non moun nan, e jan w wè la, w ap wè make fichye, e w ap gade tout videyo, tout imaj moun nan voye ban nou, ba w la. E se konsa ou kapab gen plis espas sou telefòn ou. Si w te kontan ti videyo sa, e pa bliye kite yon like pou nou. E sa fè nou plezi a chak fwa ke ou ban nou yon ti like, yon kòmantè e pataje videyo yo. Nou menm se Tuto Gratuit e jodi a, se yon plezi pou nou pou nou pote videyo sa pou ou. E n ap di w kontinye gade tout videyo yo, kontinye di zanmi w gen yon chèn ki la pou aprann ou tout sa w pa t konnen sou WhatsApp. Se te yon plezi, a la pwochèn.